USCIS mande pou tout moun ki ap voye aplikasyon pou rezidans oswa ajisteman de estati yo anndan peyi a, fòk yo voye li ak egzamen medikal yo. Mwen se avoka Ruth Jean, mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. USCIS apèn anonse ke si ou voye yon aplikasyon pou rezidans san egzamen medikal ou, yo ka rejte dosye sa. Yo fè sa pou yo ka redwi rekèt pou evidans avan yo pran yon desizyon sou dosye rezidans ou. So, si ou se yon moun ki poko voye aplikasyon pou rezidans, ou gen pou voye aplikasyon rezidans ou, sonje pou voye l avèk egzamen medikal ou. Epi tou sonje, enfòmasyon sa yo, se enfòmasyon yo ye, se pa konsèy sou dosye pa w. Si w ta vle konsèy sou dosye pa w, ou si w ta renmen yon konsiltasyon ak biwo nou, ou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.